Nou kapab konstate Senòl, Senòl se non komite ki ap dirije Laboris, Senòl se yon sit ki pote, ki defini les citoyens engagés pour une nouvelle orientation de Laboris. Slogan se ini pou nou sove lakay. Aprè reponn epi son gagòt ou di. Ok nan 7 moun nan ap gen 2 fiy ladan ap gen 5 gason. Ap gen 2 fiy. Nou konnen kèlkeswa komite wap fè ni lè wap mande swa pou zòn oubyen wap mande pwojè yo toujou fè plis konfyans a fi yo. Paske nèg yo pafwa yo vòlè yo sove ale men fi yo li. Yo pap, yo pè kòd, yo pè mawon, yo pap ka ale. E se sa fè wap gade menm kote, menm lè yap prete moun lajan nan wè yo plis prete fanm. Paske fanm nan li lap fè komès li remèt lajan. Gason an li ka degaje li pati ak lajan yo pa jwenn. Ok depi aprè midi a nou rive nan moman an se 7 moun yo nap chwazi pou fòme komite a pou nou deplase. Mardi si Dye ve 10 è nap deplase pou n al nan delegasyon an. Mardi 10 è nan maten. Ok 7 moun. Ok 7 moun ki chwazi bay tèt yo. Yo di moun nan ki gen volonte lap bay tèt men misye di si yo chwazi. Misye li a gòch nèt. Ok nou gen premye moun Michelet. Nou jwenn yon premye. Ok. Monte. Wi, mesye dam, nou di yon gwo bonswa a tout frè e sè. E men sa ke nou gen nan nou kounye a ke nou wè nou vin sinistre nan zòn nan. Men kòman zòn nan fè sinistre? E sa te ka rive tout, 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 tout moun. Se pa yon sèl grenn moun li sa ka sa rive la, rive tout moun. Men lè rive nou, nou tout moun nan tou, yo di linyon fè lafòs. Il fò ke nou chache fòs a len a lòt. Men poukisa nou dwe te chache fòs la vre? Men nou pa t gen ide sa ki te byen repwoche repwochab konsa, repwoche konsa. Men pou lè aprè midi a, frè sa ki vin avèk bon sijè sa, ebyen pou kapab ede nou santi pou nou santi ke n ap viv. Ebyen nou tout ki la, mwen m byen kontan sa e m di sou sa, Nou bat yon bon ti bravo la pou li menm. Tout moun antyèreman. Ok. Sa mwen m wè ki fè m di sa, e lè, lè, lè afè de sinistre sa vin pase anba la, moun sa yo vini, tout moun vini, yo sinistre anba, anba nan, nan, nan bi, o tèt, o tèt bayè la. Mwen menm lè m te vini m te wè sa. Ah m te sitèlman yon ti jan fatigab sou sa. Ebyen, mwen te, ou konnen m pa konte. Men lè m vini nan jou vandredi sa, m wè travay sa ap fèt konsa. Epi se menm lè sa tou m pa t leve kanpe non. M te desann Bayè Boutèy, m t al fè rankont avèk chèf yo. Mwen te fè kèk ti pale ansanm avèk yo. Ti pale m te fè ansanm avèk yo, yo di m konsa, majistra, e m te wè vis majistra, men majistra chèf la pa t la. Li te voye m kote majistra chèf la. M te desann vre lameri. Ebyen, mwen t al fè kèk ti pale ansanm avèk chèf. Paske sa ki fè sa, se yon bagay fèt nan yon zòn. Li pa mande ni dezòd, ni dezòd, ni fè san lòd. Alò, sa deja fini sinistre deja. Alò nou wè se pa mwen ki fè, se pa ou ki fè. Sèl moun ki deja wè sa k ka fè a, sèl Bondye nan syèl. Pa gen pyès moun ki te ka wè sa. Yon sèl bagay, e mwen te pase nan zòn sa, mwen te di Jozye sa yon jou, mwen te di Jozye ou wè lakay sa, e kay sa jan fondasyon an fouye a, li pa gen fondasyon. On jou, menm jan w wè fatra ap bile la, wòch ap boule anlè a, konsa kay sa yo ap prale tou. Misye te menm moke m sou sa, men m pa t di anyen sou sa. E mwen te vin moute anlè, bon, oke, m ap vini koulye a avèk sa m ap vini an, ki dwat. Epi lè m soti lè m ale nan lameri, mwen pa jwenn yo te fè m retounen ankò. E lè m retounen, bayè boutèy mwen te retounen pale ansanm avèk chèf yo ankò. Yo te fè m wè delege a, m te pale ansanm avèk li. Delege a te di, bon, sa ki fè a se pa li ki fè. M te di bagay la fè brèf, brèf. Li se brèf. Alò, il fò ke yo pwoteje moun sa yo ki anlè la, anwo tèt bini an la. Paske sa ki fè sa, ti kay sa yo byen chita. Pou anwo chit fè mòn nèt, se si kay sa yo kraze. Yo kraze paske miray yo soti an do kay yo. Si kraze nèt, ebyen sa pral fè ke anlè a pral tounen mòn. Yo pa gen chans pou anlè a menm. Alò, m di ti kay sa yo se nan plato yo ye, fò ti kay sa yo te kapab rete. Yo di m konsa ke bon sèl sa yo te ka fè, alò, majistra. Ok, ok. Bon. Ok. Chak moun k ap gen pou fè entèvansyon, n ap al kwonometre pou ou. N ap ba w 2 minit ou plis pou entèvansyon w yo. Pou pa di sa ke ou vin nan rankont, ou vin poze kesyon, pa ba w poze kesyon. Nou konnen nou gen yon lè nou kòmanse, gen yon lè pou nou fini, paske gen moun ki la depi a 3 zè. E fò nou di aske nou rakousi lè a pou ke chak moun ki vle di yon bagay pou yo di. Chak moun ap gen oplis 2 minit pou fè entèvansyon l an pase. Mèsi. Pa bezwen megafòn non, m gen vokal pou mwen. Mwen menm se Etienne. E m gon kesyon a de koulè. Pwobableman Gaston ka gen kapasite pou reponn, ou di mwen si gen dwa pa ka reponn. Mwen menm se achte m achte tè Labori, m pa moun Labori. Premye kesyon an, èske tè sa n ap pale de li a, èske se yon tè Leta li ye ou di mwen se yon tè prive? A se premye kesyon an. Entèavansyon an, Mwen menm, m ap mande, èske si te yon tè prive, lòske Leta li menm, li gen yon pwojè, ou di mwens li gen yon bagay li pral òganize nan tè a, pa gen moun ki ka goumen ak Leta. Depi Leta bezwen fè yon bagay serye, kèlkeswa moun nan sipoze bay tè a. Men, Leta li menm menm, gen dwa pou dedomaje moun nan. E m panse dedomajman sa, tè a, li sipoze bay plis ke sa l koute jis pou moun nan kapab satisfè. Se sa ke m konprann. Mwen menm, etandone ke kay mwen pa make, men mwen menm m achte, m apante, m anrejistre nan lamèri, anrejistre nan DGI. Men kounye a la, menm si m pa gen pwoblèm, Leta ka toujou kraze wi. Men kounye a la, an ka de degèpisman, kisa Leta li menm ki redevans li gen anvè moun sa? Èske mwen menm, otomatikman, Leta pa gen obligasyon pou l dedomaje m? Paske m pa nan tè, m pa nan yon tè leta, se yon tè prive. Mwen pèsonèlman se nan men Chauvel m t achte. Pandan Chauvel t ap siyen, t ap bave nan papye a, li t ap tranble nan papye a. Sa vle di mwen menm, m panse se nan yon tè prive kay m ye. Menm lè yo pa make l, se l'une des raisons ki koz. Mwen menm, menm lè m pa vrèman gen tan, men m chwazi tèt mwen pou m fè pati 7 moun nan. Ok, men kisa m ap di. Lè ouvèti a. Ok, n ap tande m. Nan kòmansman rankont lan m te di ke si yon moun te nan espas anba la, se pa ou ki te mennen tèt ou. Chauvel te gen yon reprezantan, sa yo rele gadyen an. Se gadyen an ki te akonpanye w pou t ale. Jounen jodi a kòman w fè sa vin prezante enpi gadyen sa pa ka akonpanye moun nan? Sanble Etienne pa t tande lè m t ap di sa. Jodi a, premye moun ki ta dwe akonpanye Etienne pou al nan menm kabinè Chauvel la pou prezante eta de lye a, se Chabi, e pa li ki reprezante l. Paske li te konnen acha Etienne nan. Jounen jodi a, èske se ma. Ou te lwen de kòmansman. Chabi ta dwe akonpanye yon moun ki pèdi jodi a paske se li ki te akonpanye epi te achte. E se apre yo fin fè tout deklarasyon bò kote kabinè ki te aksèpte vann nan paske se yon tè prive, kounye a li menm pou l akonpanye w bò kote leta santral pou dedomaje w si y ap pran espas la. Men si kounye a li menm moun sa fè mawonaj, èske m ka mennen w kote a Chauvel? Mesye, m ap reponn kesyon an men w ap. Èske m ka mennen yon moun kote a Chauvel kounye a? Malgre li dèfen, li gon moun ki reprezante l. Se Tchabi. Se sa fè m te di nou m ap chèche l, m al 2 fwa nan ri 7 la, m pa wè l, paske li te dwe la. Ok. Pa egzanp, si se anlè la, ki la se pou Chalpyè. Si se te anlè a la yo kòmanse bagay la. Jodi a la fò Aldòf te degaje pou li fè soulye l kriye pou li mennen m kote a lòt moun yo. E fò li te mennen m wi. Ou la. E nan moman la pandan sa rive la kounye a li menm tou moun ki anlè la sa la tranp pou yo mete bab pa yo. Si demen maten li ta va prezante bò kote nou tou, moun ki te konn ap mennen nou anba a tou fò l akonpanye nou pou n ale pote revandikasyon bò kote kabinè ki reskonsab tè a pou di bon men sa k rive, men sa k rive, se nan men w ke m t achte men kounye a leta kraze kòman m ye? Mèsi w mawon. Te mennen w nan tè a, li mawon kòrèy. Èske si se yon konstriksyon ki t ap fèt nan espas la, padon? Son moun ki t ap konstwi yon kay, Tchabi pa t ap parèt. Jodi a gen malè, li mawon, e pa vre? Men li dwe la tou wi. Kounye a nou menm ki anba a kounye a se pou nou chèche wè l. Sof pou li fon lòt rankont avè nou pou nou konnen kisa nou pral fè pandan nou pral ale, nou pral pote tout sa w ap di la yo. Nou pral pote yo, se ta ke tout moun ki gen kay yo ki gentan kraze se pou nou fè lis non an. Ok, moun ki pral nan 7 moun yo, n ap gen lis non an moun ki kay ki gentan kraze yo e sa ki dekouvri yo. Fò n al avèk lis non moun yo pou n konnen kisa y ap di. N ap kontinye moun yo, n ap kontinye. Granmoun nan tou se afè fè anndan l ap diskite. Nou pral diskite yon bagay pou tout moun nèt. Pou moun nan lè rive pa pou kay ou kraze ou sèl pou kay ou pou pale pale. Lè m fin peye Chauvel, li voye yon ti blan vin apante tè a ban m, ban m bòn. M achte, m apante. Men, si yo make kraze nan tè yo, men e nou menm k achte, k apante a, èske yo p ap dedomaje nou? Èske se konsa y ap kraze kay nou, nou rete konsa, yo lage nou nan lari? Se sa m di demen mardi nou pral diskite tout sa yo. Ki Toupisan ki anwo nan syèl la. Se zanmi nou Ogisten Fredlen. Pèmèt mwen ban m di nou byen, gen kesyon ki pa ka reponn la. Gen kesyon si w ta poze Mèt Sam, Mèt Sam p ap ka ba w yon repons. Paske kesyon an depase konpetans li. Gen kesyon pou ta jwenn yon repons, fè lamèri ta la, fè delegasyon an ta la. Ebyen nou menm nou reyini la, rankont sa ke n ap fè a se yon rankont planifikasyon. N ap planifye nou. Mwen bi rankont sa daprè mwen menm, m panse nou gen 3 bagay ke nou t ap chèche. Mèt Sam te di 2 nan yo gen yonn li pa di. Premye bagay, èske se tout labori ki pwoblèm nan? Non. Dezyèm bagay, moun yo ki kraze a, kisa y ap di avèk yo? Sa k deja kraze deja. Men ni moun ki apante, ni moun ki nan DGI, ni moun ki nan lamèri, Mèt Sam pa ka di èske y ap reponn ou, èske yo p ap reponn ou. Li ka di y ap reponn ou, yo pa reponn ou. Li ka di yo p ap reponn ou, yo reponn ou. Sa depase konpetans Mèt Sam. Epi twazyèm bagay ke m ap di, m wè nou pa janm di anyen nan yo. Mòn gen yon bagay. Labori, Mèt Sam sot di pou moun ki te nan fineray la, majistra di l ap kontinye kraze. Kit Mèt Sam ki anwo, kit la ki la, nan moman n ap pale la poko gen moun ki epanye Labori. Poko gen moun ki epanye. Kit ou te nan plato, kit ou te anwo bimen, paske mòn gen yon bagay, toutan w ap fouye anba, sa k anwo ap vin sou. Sa k anwo ap vin sou bimen. Nou menm si nou entelijan, nou entelijant, moun yo ki fon ti pi mye plase a, ki pi wo nan kay Leta deja make oubyen kay k ap kraze yo, nou menm, nou t ap mande prezans Leta nan kay k ap kraze yo pou n pa te kite yo kraze avèk bako lodè. Nou, lè sa, nou t ap kraze yo a la men. Pandan ke nou te kraze yo a la men, se kraze nou t ap fin kraze yo, tout bagay t ap rete atè a. Men traktè a, pou y moute, l ap fouye. Pandan ke l ap fouye, w ap wè gen kay ki te pou epanye, depi traktè a moute, li p ap epanye. Lè li fin kraze sa, l ap al gade sa sou bimen. L ap al pran l. Li fin kraze sa ankò, l ap al gade sa sou bimen. Li pral pran l. Li fin kraze sa, sa sou bimen, l ap al pran l. Epi lè w gade, w ap wè kote pou yo pa rive, yo rive. Yo rive. Se sa ke nou bezwen jodi a. Men nou pa bezwen sa, sa, si yo pa dedomaje, si yo pa bay dedomaje, si yo pa sesi, si yo pa sesa. Gen moun y ap di, si m kraze, fè lòt kraze tou. Ann pa rive jiske la. Mèsi, se sa m t ap di. Nou di yon gwo mèsi e a Fredlin. Men pa rapò, nou konnen nan afè avèk Ayisyen, yè swa mwen ak Sam nou te chita la byen ta, nou t ap planifye sou tout sa w wè Fred la ap di la, daprè se li t ap anrejistre sa nou t ap di. Men se yonn nan bagay Avan menm ke pou n al chita avèk Leta pou sa fèt, fòk nou gen yon consensus pou ke nou jwenn yon espas pou moun ki gen kay ki gen pou kraze pou yo kraze. Paske pou kisa? Lè n ta pral kraze a la men sèt, sa pral pèmèt miray ki te fèt yo a pral bare kay ki anwo yo pa pral parèt sou falèz. Men kounye a lè moun nan gade se miray kay la ki rete ki bare sa yo k fè anwo pa kraze, sa ka pouse yon hèn nan kè l epi di li pa gen kote pou li rete, epi be se miray kay ki bare lòt kay. Se sa k fè ke antre nou menm menm, fòk nou gen yon konsyans ki klè pou nou ede lòt moun yo jwenn kote dabò, annatandan pou nou sove espas kote nou genyen an tou. Si ou pral konsanti kraze kena lòt moun nan k anba paske se li k make danje pou kena w la rete, sa ka toujou mete yon hèn nan kè epi wè se miray la ki rete kòm baraj pou ou. Se sa k fè li ka di bon pa manyen ka menm kite se leta ki moute paske lè leta moute l ap wè pou tout kraze. Se sa k fè ke sa se yon bagay ki mande yon tèt sou zepòl, yon bon chita tande pou ke kay ki make yo gen yon kalkil ki byen fèt pou ke nou pa mete hèn nan kè a yon pati pandansetan yon pati moun kè a yo kontan. M espere ke n ap pran yon ti tan, non sèlman matire pou ke delegasyon li menm li ale, l al tande, epi pou yo wè nan demann ke y ap fè, kòman Leta ka reponn nou, e se aprè jan Leta reponn nou, n ap wè èske n ap mande Leta pou l akonpanye nou, pou l voye moun pou kraze kay yo k make a, alamen pou tout mòn nan pa afekte. M kwè se aprè sa n ap ka di egzakteman kisa bagay la li menm li ye. Non pa m se Franklin Selmou. Mwen se nèg ki te abite nan zòn nan. E jiskisi m gen 4 kay ki siyale nan zòn nan. Kay bèlsè m, kay papa madanm mwen, tout deja make pou kraze. Se sa k fè prezans mwen la nan apremidi a nan reyinyon an. Monchè m sot tande entèvansyon anpil moun ki pale la. Pa bliye m wè konfrè ap filme m pa konnen si se dirèk li ye oubyen se ok. Sa vle di ke donk sa vle di ke donk an nou evite vann konsign nou a leta. Paske gen yon seri de bagay lè w ap di yo, se ou menm k ap ba leta tras, w ap bay chemen kote pou pase pou yo fè nou plis abi. Pandan se tan, e pa di m di leta ap fè abi paske moun yo k mouri la se sèl yo ki pèdi. Fon ti tann. M pa ka fin kouri di leta ap fè nou abi, men moun yo k mouri la, mwen yo fè m mal paske lè m te wè moun yo anba ranblè, mwen pa kite yo fè prèske tout yon jounen ap rale moun, y ap fouye tè pou yo si a mete moun yo deyò. Li te fè m mal. Men se koz leta pa pran responsablite yo tou paske ayisyen ap pleple, ayisyen pa gen kote pou yo rete. Nou konstwi nenpòt kote, se leta ki koz. Se pa ke moun k ap bay tè yo. Lè moun ap bay tè a, yon seri de kote, li ka pa te dwe gen kay se vre, men akoz de sikonstans jan ayisyen ap viv la, nou oblije nou fè kay yo ladan l. Men, leta tou pa ka lage nou. Pandan tout gwo pwoblèm peyi Dayiti gen la a, lè nou pran egzanp Pòtoprens eksploze, tout kote nan peyi a m ka di w se sèl vil Okap ki gen yon ti chans k ap viv, moun ap fon ti respire byen. Jounen jodi a la, Lè w lage tout moun sa yo nan lari ankò, sa vle di ke w vin kreye plis pwoblèm. Kriz sou kriz. Mwen m ka konprann se vre leta plen, leta ka pa gen kòb se vre, leta premye bagay y ap di yo pa te di moun vin bati se vre, men leta konnen tou li pa ka lage moun nan lari. Paske lè w lage tout kantite de moun sa, bon si moun yo k ap filme la ta vle filme kantite moun m wè la, pou leta pran tout moun sa yo ankò apre kriz ke nou gen, nou gen plis pase 8000 moun ki soti Pòtoprens ki gentan Okap. Yo tout Vodrèy, tout kote, Mòn Wouj. Bon gen nan yo m tande ki lwe kay jis nan pye pon larivyè sale a. E pa manti m ap ban nou non. Moun ki ap kite Pòtoprens k ap vin Okap. Epi jounen jodi a la ankò, m ka konprann dram lan pase, bagay la pase, epi pou leta pral lage tout moun sa yo nan lari a, li yon ti jan pa fè sans. Se pou rezon koz ki fè mwen menm, mwen m di ke, e mwen fwa m t anba lòtrejou, m di ke fòk delege a dabò, yo akonpanye moun yo, paske se yo ki konnen kote tè leta ye, se yo ki konnen majistra, lamèri yo, tout. M ka konprann nan peyi Dayiti yo pa fè gwo endistri kon wè Sendomeng pou oubyen gwo bagay pou mete moun an fanmi. Men gen tè leta, si yo parèt, menm jan sa mesye yo sot di a, yo fè chak moun yo benefisye yon moso tè. Paske jan w wè Papito sot di a, nèg yo gen plan pou yo kraze Labori, wè Marigwen te bezwen Lasalin, Trepetivan voye ale. Nou wè kouman yo kraze nan Chada. Sa vle di ke se pa vrèman voye moute sou leta. Se menm jan tou, wè menm kote a la, yo te ka chita, yo fè yon etid, bagay la pase jodi, an demen ou wè majistra mande pou l kraze. Sa vle di ke la, fòk majistra, fò leta yo, wi, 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 menm jou a, ok, nou wi menm jou a, eskize. Sa vle di ke wi, yo te tounen an demen tou. Sa vle di ke fò majistra yo, fò yo gen tèt ansanm. Fò yo mete tèt a yo sou zepòl pou yo ka wè ke, wi m konprann bagay la rive, se vre. Bagay la rive, se vre, wi. Men, fòk yo wè ke tout moun ki pèdan yo la ki kraze la yo, monchè, yo te yon ti jan koz bagay yo rive tou paske pou ki rezon, y ap di leta pa, moun y ap di leta pa te dwe bagay. Wi leta koupab, paske sa k fè leta koupab, si w wè yon pitit ap fè yon bagay, ou pa kale l, w ap kite l demen se li fè yon lòt gwo bagay. Ebyen se menm jan tou se ou pou chache kote pou mete epi pa fè dezòd la ankò, ou dwe chache yon kote w mete epi pa fè dezòd. Mwen sa m te kapab mande, m ap mande pou leta ankouraje moun yo, paske mwen menm gen moun nan yo la k ap viktim. Wi m konprann se Tchabi, mwen m te gen kay m la tou, m te gentan oblije kite zòn nan. Tchabi, se li ki te vann tout moun. Se li ki te vann menm bòpè an m, li vann moun yo, kòman li vann moun yo? Gon pòsyon moun Tchabi alavèy, gon bagay nou pa di. Gon pòsyon moun alavèy kote Chovèl. Gon pòsyon prale kot Chovèl. Gen moun ki la pa gen yon ti bout papye nan men yo. Men se Tchabi ki mete yo. Mwen, wi, li parèt ake mwen la, mwen e konsa yo te mete m. Li parèt mwen la, li di w men pran pati sa. Li di w se Chovèl ki voye. E Chovèl mouri aktyèlman la. Chovèl mouri. Chovèl pa la. Sa vle di ke la m ta swete ke sa m ap di, m ap mande komite a pou yo, olye de y ap fè komisyon 7 moun, fòk yo ta pran yon lis de omwen de 50 a 60 moun. Paske pou moun ki gen la, nou mèt yo pase pran yo, y ap kanpe sou plas la. 7 moun nan rantre. Nou pap kite sèl delegasyon an anba. Sa nou di moun yo? Sa nou di? Nou pap kite sèl moun nan anba. 7 moun ap prale, 7 moun ap rantre nan lamèri, 7 moun ap rantre nan delegasyon an, men rès moun yo ap kanpe sou plas la. Se sa m t ap di mèsi. E mwen di tout moun ki la bonswa. E mwen byen kontan pou m wè tout moun sa yo ki la. E sa fè m plezi e an menm tan tou sa fè m tris. Paske si tout moun sa yo prezan la, sè ke tout moun sila yo, yo konsène. Ebyen, m tande tout sa tout moun di. M tande tout moun k ap pale nèt. Men, nou konn sa ki pi enpòtan an? Se tout sa moun yo ap di la, pa gen reprezantan lameri ki la, pa gen reprezantan delegasyon an ki la. Men, i gon sèl bagay pou mesye yo gentan fè la prese prese, se sa sèlman ki ka retni atansyon nou pou ke nou gen yon asirans èske y ap vin kraze oubyen yo p ap kontinye pwosesis lan. Se komite 7 moun lan, se li ki primòdyal. Ou mèt te tande moun te di konsa, yo pa ki sesi, yo pa ki sela, yo pa ki selòt. Bon, se yon sèl moun nou gen dwa di sa, Leta sèlman. Se, e ni m pa dakò pou nèg yo ki la pou m tande yo di ke moun ki santi yo volontè leve man yo pou yo pran 7 moun lan. Li p ap bon konsa. Moun ki anba an, petèt, y ap fè chenn inyon an pou yo di y ap pran 3 moun anba a, oubyen 2 moun anba a, 2 moun, 4 moun anwo a, oubyen omwen se yon bagay konsa. Men, lè nou tout nou chita n ap di Leta pa X, i pa Y, non. Leta pa la. Moun yo k ap kraze a yo pa la. Mwen m wè tout sa moun yo ap di la, yo bon se vre. Men, m pa wè Leta. Mwen menm si yo te la, m gen kesyon pou m poze yo. Yo gen repons pou yo te ban mwen tou. Men, m pa wè yo. Vo mye ke nou fè komisyon 7 manm lan ki pou al reprezante an, jan Franklin sot di l lan, 7 moun yo a prale epi lòt moun ki rete nan zòn lan ap yon ranfò pou nou pandan nou menm nou andedan, komite an andedan y ap diskite avèk lameri epi moun yo deyò a menm menm y ap ret tann paske doleyans moun yo nou pral pran nou pral pote bay moun yo. Men, nou pa, menm si nou te di nenpòt lòt sa nou gen pou nou di la, lameri pa prezan, delegasyon an pa prezan. Pou mwen menm lan, se lè nou rive lameri n ap di tout sa ki sot di la yo a. Men pou moman sa la, m pa wè youn nan yo ki enpòtan la. Se sa sèlman m t ap di. Mèsi. Se 7 sitwayen sila ki bay tèt yo volontye pou kapab reprezante komite ki pral pale pou pèp Labori a nan biwo delegasyon nan mèri a pou konnen kòman yo pral fè avèk moun yo nan operasyon kraze kay apre dram 2 me a. Men sitwayen yo, nou kapab konstate, nou genyen moun sila yo.